Byenvini sou chanèl Promo Plus la, nou kontan rantre lakay ou pou yon nouvo videyo. Videyo sa nou ap pale jodi an, nou ap pale de kab telefòn, kab transmèt done. Kab sa nou ap gade la a, li 10 mèt. Nou ka wè li yon bèl longè. Men kab sa, pri li se 60 dola. Sou Amazon, n ap montre w li. Men avan nou pale w kisa kab sa li menm li fè, nou ap pran yon ti vini nan lòt kab yo pou ka byen konprann ki rezon kab sa li vann chè. Longè a ajoute nan pri a tou. Sa depan de travay n ap fè. Men ou menm tou, nan fen videyo a, w ap kite yon kòmantè pou mwen, èske ou t ap achte yon kab nan pri sa oubyen ou pa t ap achte yon kab nan pri sa. Pa bliye kab sa li vann 60 dola, men kote Apple, Thunderbolt 4, kab sa vann jiska 160 dola. Bon 160 dola. Ebyen, an nou tounen avan nou pale de sa, pou ka konprann tout bagay, pa bliye Promote Plus, li la pou fè w konprann de syans, teknoloji, tout sa ki gen rapò avèk entènèt, teknoloji, tout sa. Avan nou pale de sa, premye kab nou pral konnen, nou pral konnen, n ap pale de standar, nou pral konnen USB. Se sa nou tout nou konnen. Ebyen, USB vini sou mache a, li menm ki sa l fè avèk kle USB lontan, lè nou resi gen yon ti kle USB, swa nou transfere mizik nou, foto nou, mwen menm espesyalman m te gen yon ti chèn, yon ti kòd m mete l nan kou mwen, oubyen m te gen yon ti braslè USB tou, m mete l nan men mwen, tout moun wè mwen gen yon kle USB. Sa, men mond la ap vin evolye kounye a. Pou telefòn, premye kab nou konnen ki standa telefòn, kab sa a se yon micro USB, sa se yon USB. Ebyen, kisa kab sa li menm li fè? Micro USB vè USB, kab sa a li pèmèt ou chaje telefòn nan, an menm tan li fè echanj de done. Li ka pran videyo sou yon laptop, mete l sou telefòn ou. Pran yon videyo sou telefòn nan, mete sou laptop. Ebyen, kab sa pral vin pa egziste ankò. Men, toujou genyen l. Men standa, tout telefòn vin pran kab sa, ki rele USB-C. Ebyen, ki rezon kab sa vin elimine? Se paske nou pral vin gen sa k rele chaj rapid lan. Kab sa, li pa ka sipòte chaj rapid. USB-C an, li menm, li kapab sipòte chaj rapid. Pa bliye menm si w wè kab sa, li USB-C, men li gen yon lòt non. M ap ba nou li pi devan. Sa, li se yon USB-C. First, premye telefòn mwen wè ki pran kab USB-C, se te ZTE. Aprè, Huawei pral mete USB-C. Kounye a, Inyon Ewopeyèn nan di kounye a, yo pral fè USB-C an, koz se yon kab ki delivre plis pwisans pou chaje telefòn rapid, ebyen ou pa bezwen gen plizyè kab, y ap mete USB-C an, li inivèsèl pou tout telefòn kapab pran l. Ebyen, USB-C an, kisa USB-C an fè? Premyeman, li pèmèt telefòn nan chaje rapid. Avan lè w te gen yon telefòn, se 2 zèdtan, 3 zèdtan pou telefòn nan chaje. Men kounye a, yon telefòn nan 1 èdtan 45 minit telefòn ou gentan full charge. Ebyen, pa bliye, si w gen yon telefòn, ou mèt mete yon chajè 30, 45 watt sou li, yon chajè ki chaje vit, depi telefòn ou pa fèt pou sa, pou l chaje vit, ou te mèt met kèlkeswa chajè a sou li, li p ap chaje vit. Ebyen, USB-C an, li pèmèt ou chaje vit, li pèmèt ou fè transfè done pi rapid. Pa bliye, lontan lè nou te gen yon foto, foto a te konn kilobayt oubyen bayt. Nou te mete l sou sa. Men avèk USB-C an, yon foto, lè w fè yon bon foto ki gen yon bon imaj, li kapab 5 megabayt. Ebyen pou transfè rapid lan fèt avèk chaj rapid, se sa k fè USB-C vini sou mache a. Nou vin gen USB-C. Men USB-C rete kounye a USB-C. Men nou pral fin jwenn yon kab ki se kab a po. Sa li rele Lightning. Ebyen nou ap pale pou kont li nan yon lòt videyo, sa se yon lòt bagay apa. Paske sa ap pran twòp tan avè nou. Ebyen nou gen yon lòt kab, sa, ki se HDMI. Kisa HDMI an fè? Nou ka wè li make 4K sou li. Ebyen, li pèmèt ou difize imaj 4K sou li. Nou konnen avan nou te gen 720, 720 P, lè ou di 720 P, se 700 imaj pa segonn, 4K, 1020, 1080, se kab sa li menm li se 4K. Kisa yon kab HDMI fè? Kab HDMI an, li pèmèt ou transfere ni odyo, ni videyo ansanm. Li pa pèmèt chaj. Men avan nou te gon kab ki te rele VGA, lè w konekte kab sa, computer a, avèk ekran, li te pèmèt ou gen imaj sèlman. Avèk HDMI an, ou vin genyen ni imaj, ni son. Kounya, an nou rive sou kab sa. Pa bliye, m gon lòt. Nou wè longè ti kab sa? 3 mèt. Li menm, li vann 15 dola, bon 15 dola. Li vann 15 dola. An nou gade sa k make sou li avan. Li make 10 giga pa segond. Sa vle di ke kab sa, li se Thunderbolt. Thunderbolt lan se yon USB-C, men li se yon Thunderbolt. Ebyen, ki rezon ki fè kab sa, li menm, li vann chè konsa? M ap pale de kab sa. Kab sa, rezon ki fè l vann chè konsa. Ebyen, nou ap gade yon diferans tou. N ap gade la, sa make 20 giga pa segond et ke 260 watt. Ebyen, nou ap gade sa li menm, li se 10 giga, men sa se 20 giga pa segond. Sa vle di si w gen yon fichye, yon videyo ki lou, ebyen, si w gen yon videyo ki 30 giga, 45 giga, ebyen, li pran yon segond pou l transfere videyo a sou laptop la. Men laptop ou genyen an, se pou w gen yon laptop ki pwisan tou. Ok, pou transfè yo fèt byen rapid. Ebyen, kab sa nou ap gade la ki vann chè, an nou mete sa sou kote, paske se menm fonksyon an yo ranpli. Sa se Thunderbolt, sa se Thunderbolt 4. Ebyen, nou ap gade kab sa nou wè la, ebyen, 20 giga pa segond lan, sèlman kab sa, li ranpli pase 5 a 6 fonksyon ansanm. Premye fonksyon an, li pèmèt ou chaje jiska 240 watt. Sa vle di ke si w gen yon laptop oubyen yon telefòn, m ka di yon Samsung Galaxy, Huawei, Oppo, gen telefòn nan mwens ke 20 minit, yo gentan full charge. Ebyen, tel kab sa, li pèmèt ou, ou gen yon super charge, li pèmèt ou chaje rapid. Ebyen, si nou ap gade 2 chajè sa, chajè sa, se 30 watt, chajè sa li menm, se 60 watt. Sa vle di ke si m gen yon telefòn ki chaje pa 60 watt oubyen yon laptop chaje pa 60 watt, nan mwens ke 45 minit, telefòn lan li ap full oubyen laptop la li ap full. Kab sa nou wè la, li, m te di nou, li ranpli pase 5 fonksyon. Li pèmèt ou difize imaj, sa se 1. Li pèmèt ou difize son, sa se 2. Li pèmèt ou gen entènèt, sa fè 3. Li pèmèt ou yon vitès rapid, sa fè 4. Epi li pèmèt ou chaj rapid, sa fè 5. Se rezon sa, kab sa vann chè konsa, nou pral wè rezon kijan ke m pral adapte kab sa. Ebyen, si m gon laptop avan, m bezwen son ak imaj, m ap oblije konekte yon HDMI. Lè m konekte HDMI an nan screen nan, m pral bezwen yon lòt sous power ankò, m konekte l nan kouran. Men pandansetan, si w gen kab sa sèlman, ou pa bezwen konekte sous kouran. Ou ka konekte sa nan computer a, ou konekte sa nan lòt ekran, ebyen ou gen tout sa ki enpòtan. Ou gen chaj, ou gen chaj, ou gen entènèt, ou gen tout bagay nèt. M espere nou konprann byen rezon ki fè kab sa li vann chè. Wa fè m konnen tou èske ou menm ou t ap achte yon kab chè konsa, tou depan de fonksyon ke ou menm ou ap itilize li. Ebyen nou pral gade rezon sa kab sa chè, kijan nou ap sèvi ansanm avèk kab sa.